Konseye yon moun ki damou, se tankou pran yon avèg ou mete l chita devan yon ekran. Sitou si moun sa poko pran frap nan lanmou. Ou te mèt ap pale l pou li se siy w ap fè l. Li p ap konprann anyen nan anyen. Men l ap vin rejwenn ou, se lè l fè fas ak reyalite a. Lè sa tou, li ka gentan two ta. Sa k pase? Kòman w ye cheri? Sa w genyen? Pa la ma ou, di m non, sa w genyen? M te anvi wè w. A vle di. M just rele w, m pase pa chemen sa pou vin wè m. Ou oke be? Yes, m oke. Pa ri, e pa ou ka ri ak moun yo. Sa k gen menm? Mize wi. Se ke m se ou ka tifi anba. Konnen m ap gade w la mwen yon lòt je jodi a. M p ap eksplike nou, men ou konnen m vle fè jounen avè w jodi a. Jounen? Koko! Fayou, m te kwè w pa t la. M te kwè se lopital w ale. Beni. Beni sa w vin fè la? Sa pa e Beni? Koko Falande, ou seryez? M te kwè w pa t la. M te kwè se lopital w ale. E kounya m konprann. E pa t janm yon pye tab misye t ap ranje pou ou vre. E nèg ou l te ye, pa vre? Bon mwen menm gade madanm mwen di l al lopital mwen menm m pral fè madanm mwen sipriz mande l maryaj sesi sela epi kounya gade m vin jwenn ou an moun. Ou seryez Falande? Pou jan m envesti nan ou hein? Yo, e wè sa w fè a w ap peye l trè chè. Mèsi tande. Ke w ret a nèg ou a. Baby wè sa m tap di w la? Men sa m tap di w la, mwen di w konsa tèt mwen klè. Franchman m santi se nan rèv m ye la, m pa kwè sa se reyalite. M pa kwè. Ou santi kè m ap bat? Baby, y ap pale bagay serye, ou pa wè sa k sot pase la, ou mande m si m santi kè w ap bat la. Ou pa wè sa k sot pase la? Sezisman sa menm, genlè Ou pa konn kiyès ki sot vin la, ki Ken ki sot vin la. Kenken, mari m ki sot vin la. Kèt, kèt, kèt. Wo, men sezisman fò w di se li k mari w kounya. Kote w al la? Baby ban m ale n ap wè. Mèd, sa m pral di Kenken kounya la? Shit man. Swag on the beat. M te kwè w pa t la. M te kwè se lopital w ale. Bey. Bey, sa w vin fè la? Sa pa e Benis? Koko Falande, ou seryez? M te kwè w pa t la. M te kwè se lopital w ale. E kounya m konprann. E pa t janm yon pye tab misye t ap ranje pou ou vre. E nèg ou l te ye, pa vre? Bon mwen menm gade madanm mwen di l al lopital mwen menm m pral fè madanm mwen sipriz mande l maryaj sesi sela epi kounya gade m vin jwenn ou a yon nèg. Ou seryez Falande? Pou jan m envesti nan ou. Hein? Yo, e wè sa w fè a, w ap peye l trè chè. Fout! Ah mesye, m ap fini a tout sanblan wi. Pou nèg sa, nèg la vin jwenn mwen anndan tou. Bon jan nèg sa brit sou kou. Bon mwen m panse m t ap mouri wi mwen menm. Men de tout fason m ap tou fini a tout sanblan wi. Kòmsi gen bagay fòk m konnen tou. Ak gen menm papa. Monchè, sa w nèg sot pase m la papa. Ban m pa di sot pase m, sa w nèg te pase la. Ou konnen dènyèman men m te kay Fayou a mèt la. Monchè, mwen m pa konnen men. Fayou te di Kenken li pa t ap la. Yow! Gade m gade menn, mwen m panse m pral fè yon jounen ak fi a menn. Gade m gade m wè misye ateri sou mwen papa. Yow! Bou franchman menn, mwen m pa panse m tap gen chans pou m te repale avè w ankò menn. Sa vle di m te gentan tou rann dènye omaj mwen depi lè m wè misye parèt la menn. Yow m wè misye sòti mèt la, m pa konn ki entansyon misye menn. Yow m pa konn sa k pase menn. E ou deja konnen e sanblan nèg ap fè menn, ou konn tout bagay deja mèt la. Ou konprann? Wi monchè, degaje w, ou konprann, ou konn sa pou fè pou mwen deja menn. Donk m ap mal pou m ap mal pou konnen menn, m ap mal pou konprann kòmsi a ki je misye wè bagay sa menn. Yo, degaje w menn, ede patnè w menn. Eseye gade pou wè menn si w ka sèlman detekte kisa k nan may misye mwen menn. Silvouplè papa. Yo, m p ap kenbe w anpil non menn. Tchaw. Sa va beni, sa va beni. Poko Falande, ou serye, ou serye? M te kwè w pa t la, m te kwè se lopital w ale. E kounya m konprann. E pa djanm, e pa djanm ou te la, se ta vre, se ta vre. E nèg ou, e nèg. Èske se yon reyalite m ap viv la mesye? Bon, ban m poze m petèt yon moun a parèt la fè yon bri m a rive. Pase baz, nan dòmi m ye toujou. Hey! Fayou m konnen wi, Fayou madanm mwen wi. M bare l on nèg. On nèg boule m nan rèv m ye baz. Se on fanm m tèlman fè konfyans mesye. Adje, m blo tout patnè m ki kont relasyon an wi. On nèg boule m m pa kwè. Mezanmi, Fayou. Se, e poko, sa k pi dwòl nan istwa a menn, se ke li di m li pap la, l pral lopital. Epi mwen menm, bon, konprann te gentan met Willy sou kou, so m pral marye, e Kevy menm, konprann t ap pale m. E bon Kevy menm, kòm istwa sa yo, m a reflechi yo aprè, bon, bon m fè yon ti pase sou, yow! Konprann? M pral prepare maryaj, konprann? Sa vle di m gentan met Willy sou kou, m pral fè madanm mwen sipriz, konprann? Lè gade, boup, m parèt, m jwenn li a yon nèg. E ki nèg? Dènyèman, m jwenn nèg la ap sòti anndan ap ranje chemiz. Depi lè sa a, m te sipoze sou kou wi, mesye. Ap ranje chemiz, yonn di m pye tab, yonn di m pye kabann, epi, bon, yo pase m nan tenten koz, bon, m damou, m avegle. E malgre sa menn, konprann, m toujou renmen Fayou mesye. Konprann, m pa ka kwè menn, m pa ka kwè. Ban m poze m bon, si jounen an fini sa ret konsa, m ap kwè vre. Fayou m konnen an mesye, m bare l on lòt nèg. Jezi! Èske m ka met Willy sou kou? M poko ka met pyès nèg sou kou non. Pase bagay sa baz. M tankou yon vye moun fou menn. Trap de, se sou zam m kanpe pou yon fanm. Men m vin bay fanm nan nèg m pat panse a. Yow, m raz wi mesye. Antouka, m poko ka kwè non menn. Sa man, ou konn se nèg pa m ou ye man, so m pa vle kache w man. Fò w fè anpil pridans nan relasyon an man, fò w pote anpil koude, ou pa konprann? Paske pa gen anyen k di m, pa gen anyen k di m fi an p ap twonpe. Jodi a man, si w konnen depi m fin pale avè w de Fayou, se konsa w ap reponn mwen, pwochèn fwa, m ap met yonn nan tèt ou tande. Figi misye menm. Ah, m pa rete sou Kevin monchè. Depi wè se nèg k ap ban m konsèy, k ap ban m move konsèy sou madanm mwen pa renmen, pa renmen, baz, m pa zanmi, m pa zanmi. Fayou, Fayou, m vle w pwomèt mwen, pwomèt mwen. Men se ou, kado fanm Kevy ap di ki pa renmen. Fayou, Fayou mesye. Se pou sakrifis m fè pou fanm sa menn. Yow, e manzè fòt menn. Li pa janm pwouve m so ke l ap twonpe m non mesye. Ayiti yon peyi chomaj menn. Paran m tout kòb yo voye ban mwen so m envesti yo nan li menn. Konprann, m ap peye kay pou li. Epi, m vin jwenn yon nèg anndan kay la mesye. Jan m konnen m brital mesye. Jou sa m bliye si m gen manch. Tèlman so m pa ka kwè sa m wè a menn. Yo, e sa Finlande fè m nan la pel wi man. Bon kounya pwòp kolòn mwen, m blo tout kolòn mwen man, ki kont relasyon an man. So, kisa m pral di paran m kounya? Yo, ke lanmò m ret nan istwa man. M santi yo, sa k ap pi bon mwen se kite mond sa man. Fayou, Fayou. Wè, si w pa wè Kevin nan zòn nan ankò, mèt konnen mwen k tire l. Sa k pase? Mezanmi. Baz, wè tout pale ou wè Kevin t ap pale de Faro, Faro pa bon fanm nan. Se renmen l te renmen fanm nan. Yo, ban m pale avè w. Ban m pale avè w. M te gen kontwòl ou wi. M te gen kontwòl ou. Tout lè w t ap di m Faro pa yon bon fanm nan, m te gen kontwòl ou wi. Yo. Sa misye gen la menm menn? Se pa pou fanm ou frè m. E atè a m fè lameri. Pa ka gon fi m renmen, yo baz, yo baz, yo baz. Bon si yo ta, bon si yo ta voye m, si yo ta voye m pou fik fidèl baz, kiyès m pral, kiyès m pral, kiyès m pral, kiyès m pral, fi a renmen, fi a renmen, se sèl moun, se sèl moun ki renmen, Fayou renmen, nèg la ap di w, fi a ap di w, fi a ap di w, sesi, fòm pote, fòm pote.